So this is Oliver. I'm about to ask my mom her reaction on me getting a tattoo. Let's go. She's reading a Bible. Seigneur éternel de grande foi sainte et de miséricorde. Wi. Yeah. M t ap mande w, what do you think I should get a tattoo? I'm gonna get a I don't know what you're talking about with tattoo. I'm gonna get a tattoo of your name right here. Where? Right here, of your name. Listen, my son. You know I love you. I love you so much. I love you in my heart. Listen. Kiyès ou wè nan fanmi ou ki mete tattoo? But my cousin did it. Which cousin? Geneva did it. Geneva did it? Yeah. Your name is Oliver, it's not Geneva. I want to get a tattoo of your name right here. What? M pa konprann sa w di a. M pa konprann. No, mommy, se tattoo non m ap pran, mommy. Ki tattoo non? Mommy, no, no. Your name, your name. What my name? What my name? Mommy, se non. What my name? Mommy, what my name? Huh? What my name? Carol. Don't sit. Mommy, pardon, mommy. Listen, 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 listen. Fò ti chita m pale ansanm avè w. Wi, mommy. Listen, fò ti chita m pale ansanm avè w. M achte telefòn ba ou. Pa vre? Wi. M voye w lekòl. Wi. Lekòl ou pa peye 5 kòb. Wi. Èske ou tande sa m ap di w? Wi, manmi. Ou di ou vle doktè. Wi. Ou vle tout bagay, tout sa w bezwen, èske m pa ba ou l, wi ou non? Wi, wi, manmi. Ou mande m machin, m poko ka ba w machin nan, kite machin nan la, m poko ka ba ou l. Men sa k pi esansyèl la, w ale lekòl. M pa nan bòt ansanm avè w. Si se kay yon moun w ale, ou wè moun nan gen tato, pa al kay moun nan ankò. Si se TV, sa yo rele televizyon an. TV? TV. TV mean televizyon. Wi. Sa yo rele, nan peyi Dayiti, yo rele sa televizyon. Si nan televizyon ou wè yon moun komèt tatou, pa ouvè TV ankò. Pa ouvè TV sa ankò. Wi. Èske se sa m di w? Wi, manmi. Epi m wè w fè chaba, m pa konnen, kanpe pou m wè w. That's a swag. Swag. What? Swag. Swag? Nah, me. Sa k rele swag la? Sa k rele swag la? Swag. You gotta run your face like this. Kit w ap pale swag, w ap pale anglè, man, ki mo w ap pale a. M di yo, moute pantalon sou mwen kounya, m fout yon souflèt. Moute l vit! Moute l vit! Kounya ou gen ti sè w la w ap leve Olivier. Hein? Mete, gaye sentiwon nan sentiwon, fè vit! W ap bat mwen ak sentiwon an wi, manmi. Monchè, si. Ou tande sa m di w? Men ti sè w la ap leve. Ou pi gran. Si m ta mouri kounye an, m vin mouri, m kite w an chaba jan w met pantalon anba pantalon an. Wi. Ou pa wè lè polis yo pran timoun, timoun nwa yo. Timoun tankou parèy nou yo, blak nwa yo. Lè yo wè moun yo met pantalon anba dèyè yo, kisa yo fè? Yo maltirize yo. Yo maltirize yo. Yo pran ak kout pye. Manmi! Yo pran ak kout pye konsa. Manmi! Padon, manmi! M ap montre w, se polis yo konn fè l. Pantalon anba la, ou sanble a ti bonm. Ou sanble a vòlè. Afè de swag lan. I'm chilling, man. Afè de swag la avèk chilling nan, m pa gen dan devan. M pa gen dan devan. M pa nan bagay konsa ansanm avè w. Listen. Se pitit sòyèt ou ye. Ou konn sa k sòyèt lan? Sa vle di ke ou pa yon moun ki leve tankou sa m te ka di. M pa vle bay tèt mwen manti paske gras a Dye Bondye fè nou viv. Si m di ke mwen gen pwoblèm ni manje avè nou. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avè nou paske Bondye pran tout bagay pou nou. Listen, my son, you know your mom love you. Your mom love you very much. Okay, please, please, take it easy. Take it easy. Lè w ap pran, si w al gade nan Danyèl. Nan Bib la? Pran Bib lan. Si w ap gade nan Danyèl, al li chapit Danyèl, kòmanse de premye vèsè jiska 31. W ap wè kisa Danyèl di w. W al nan Jozye. Ou pa wè papa w leve, sa w wè papa w ap fè? Papa w se yon Bib, yon chan desperans, manman l avèk papa l te mete nan men l. Li vle kenbe menm prensip la avèk pitit pa l. Li pran book Bible. Li pran book. Ki poukisa? Listen, w ap fè m ri, pou ou menm w ap, ou panse ke m ap bliye sa yo di. Listen, tell me what's the meaning of the tattoo? The tattoo? Yes. The tattoo is like, it's like art. It's art. It's art, and it stays on my skin forever. I remember. It's your name. I'm putting Kawal. Listen, Louise. Listen. I remember one day my daughter told me, "Mommy, please, could you buy for me?" I think this one, not this one. What is that? What's it called? The code is UGG. What's it say? What does it say? Uggs? M pa pale anglè, men ou ka wè ki non ki ekri la. Listen, my son. What, mami, m kou avè l? M pa ba w kou avè l, men m sanlè frape l nan figi w. Paske, pwochèn fwa mwen jwenn pantalon w rive jiske de la, m ap pran sizo, m ap koupe l, lè sa w ap mache nan lari an, konsa. Lè polis wè w, l a konnen se yon moun ki pa gen fanmi, ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou kwè se yon vòlè ou vòlè ye, ou vòlè ye. Pa. Retire pantalon. Ok, mami, ok. Retire l sou ou, retire l sou ou. Hug lan? Sorry, mommy. I'm sorry. Listen. Listen. Kite m di w, my son. Listen, my son. Men ti sè w la, se Nathalie. Si m mouri, papa w li vini mouri. Kiyès k ap pran swen l aprè Bondye? Men jan w konpòte w la, l ap konpòte l konsa tou. Li va fè chaba jan w di an konsa tou. Swag. Ok. Okay? Listen. You know your mom love you. I'm sorry for everything I did. Okay? I'm very sorry. Please, please, keep in touch in your school. Okay, my son? Okay, mom. Okay. Got it. Woy! M chire. M chire.